Hello, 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 bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa, se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo, mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou menm ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, ni sou YouTube lan, ni sou WhatsApp, lòt kote, mwen salye nou, ok, mwen remèsye sa lakay nou anpil, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Ok, paske nou vrèman ede m nan sans sa. Ok, videyo mwen vini avè l jodi an, guys, se videyo pou fyèv k ap fè aktyalite nan peyi a. Nou konnen fyèv sa vrèman lè l pran nou, se kraze zo li kraze nou nèt, paske li fè bouch nou amè, gen moun li menm fè vomi, pa ka manje, ou pa santi w alèz, grip la menm se kraze l kraze lestomak ou, li fini ansanm avè w. Ok, guys, mwen menm m pa gen fyèv la nan moman an, nan moman m te gen fyèv la, m pa t jwenn remèd sa. Se pandan m fin, fyèv lan fin pase, epi yon zanmi m, mwen t ap pale ansanm avè l, mwen ap pale l de fyèv sa, kijan l ye, l di w genyen l toujou, m di non, mwen pa genyen l toujou, epi li t ap ban mwen yon remèd pou m fè. Mwen di m ap jis pote l sou chanèl la pou nou. Mwen menm m pa eseye l paske m pa gen fyèv la ankò. Ok, guys. Men li menm li di m li eseye l, li te gen fyèv la, li vrèman bon. Mwen mèt fè l konfyans, mwen mèt fè l sou chanèl mwen an. Li di m li vrèman bon pou ni fyèv la, ni grip la, li ede l anpil, ok? Si toutfwa w pa gen bagay sa yo ke m pral fè remèd lan tou, ka fè te sosi, asosi, sosi, m pa konnen, I don't know, paske tout moun rele l on jan. Ou ka jis pran, mwen pa gen fèy lan la pou m fè te an pou nou, mwen pwomèt nou ke nenpòt lè m jwenn fèy, m ap fè te sa pou nou. Ok guys, w ap jis pran ti asosi a pou moun ki konnen l, w ap mete l bouyi, epi lè l fin bouyi, epi w ap ajoute yon ti ji sitwon, li pa konplike, epi that's it. Ou tou bon, paske li vrèman, vrèman, vrèman bon pou fyèv, paske li menm mwen eseye l a plizyè fwa mwen bwè l. Moun ki konn bwè l ap konnen sa m ap di an, paske li vrèman bon pou fyèv lan. E pa sèlman pou fyèv tou li bon, li vrèman bon pou netwaye san w. E li bon pou plizyè lòt bagay, ok? Men remèd sa mwen pral fè pou nou jodi an, mwen p ap menm fè l, guys, paske gen snow k ap tonbe deyò a, an palan de nèj m ap pale nou, gen nèj k ap tonbe deyò a, mwen pa ka sòti. Ok, guys, mwen pa ka sòti pou m te ka fè remèd la nòmal pou nou. Mwen jis prezante nou engredyan ke m genyen yo la pou nou ka fè l. Men mwen pa gen tout vrèman paske mwen manke wonm, mwen pa ka sòti, ok? Paske m di nou sa deja, bagay ap tonbe deyò a, snow, m pa ka sòti. Kisa w ap gen bezwen pou fè remèd sa? W ap gen bezwen lalwa. Kijan w pral aplike lalwa? W ap retire pikan yo. W ap jis retire pikan ki de sou kote yo, epi lè fini w ap koupe lalwa w. Men se glè lalwa w ap bezwen. Se glè a, ou p ap bezwen vèt lan. Ok, w ap jis bezwen yon vèlèt, w ap mete vèlèt ou bouyi, w ap pran yon grenn lay, w ap kale l ou lave l, epi w koupe l tikal tikal an peti de, ou mete l bouyi nan lèt la. Lè lèt la, lè l fin kwit, ou kite l pou l bouyi andiran 5 a 6 minit. Ok, lè l fin bouyi, epi lalwa sa ke w te koupe tikal tikal lan, epi w mete l nan yon blendè a tout lèt ke w te bouyi an avèk lay lan, epi w blende tout ansanm. Lè w fin blende yo ansanm, epi w mete l nan yon vè. Epi w ajoute yon kiyè siwo myèl. Ok, ou ajoute yon kiyè siwo myèl epi w byen brase l, epi ou mete wonm nan ladan l, ou mete yon 2 a 3 bouchon wonm ladan l. Gen moun ki renmen alkòl anpil, sa pa nwi pou l met, pou l plen l alkòl. Men gen moun ki pa fanatik alkòl, ki pa twò tcheke pou bagay sa, ou ka ajoute yon 3 bouchon ou 2 bouchon ladan, sa depan de ou menm. Ok, epi w ap bwè l, ok? Si w te renmen ti videyo sa, pa neglije abòne, pataje, like, kòmante. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye, mwen renmen nou anpil.